Bon, gen de fason m ka reponn kesyon sa. Nan yon premye tan, genyen, e pa jodi an sèlman. Gen yon pakèt moun nan kominote an ki gen difikilte pou rekonèt ke genyen medsen ki fanm. Dèfwa, yo konn rive nan lopital lan, lè yo jwenn yon medsen ki se fanm, yo toujou gen tandans yo di ke se enfimyè sèlman ki ap ba yo swen, men pa gen medsen. Donk, sitou nan ijans lan, m jwenn sa plizyè fwa. E m pa ka di malerezman, men tout moun se medsen nan 7 rezidan sèvis sosyal ke nou jwenn, e se moun sa yo ki an pèmanans nan lopital lan, ki dòmi leve nan lopital lan. Gen yon sèl gason, gen 6 fi ladan yo. Donk, sa vle di ke lè moun w ap vin nan konsiltasyon avèk lè w vin nan ijans lan, li pli fasil pou jwenn yon medsen fanm ke jwenn yon medsen gason. Donk, sa vle di ke gen de moun ki, dès le départ, depi yo jwenn yon, yo wè yon fi, yo di w se miss pou l ye, men yo pa dakò ke l kapab yon medsen. Donk, sa se youn. Men sa w di an tou, li gen yon part de vérité paske genyen avèk kriz Matisan, genyen anpil espesyalis yo ki se Pòtoprens yo sòti ki malerezman ki pa ka travèse pou vini lopital la. E mete sou sa, nou genyen anpil transfè ki fèt sou lopital la. Donk, sòti mwa de mas pou rive jounen jodi an, gen anviwon kenzèn anplwaye ki bidjetize, ki transfere sou lopital la. Donk, se de moun ki abite Pòtoprens, ki malerezman gen difikilte pou vin travay Tigwav, yo transfere yo. Men moun sa yo, jiskaprezan, yo poko ranplase. E sa, li peze trè lou sou kalite sèvis ke lopital lan nou ofri a kominote a. Men, ce qui est important, c'est que malgre tou, lopital lan toujou ap fonksyone. Pandan w antre la, ijans la ap fonksyone, konsiltasyon fèt nòmalman, ke se swa o nivo de klinik ekstèn nan, konsiltasyon jeneral, e konsiltasyon prenatal, sètadi pou fanm ansent, e konsiltasyon pedyatrik pou timoun yo, tout fèt chak jou. Nou toujou bay vaksen, e moun vin pran planin lopital lan nòmalman. E moun toujou vini akouche lopital lan. Donk, pa karans de jinekològ nou gen lopital lan, nou gen yon sèl jinekològ ki travay lendi e madi lopital la. E nou gen sèlman 2 enfimyè anestezis ki sòti Okay, donk avèk sitiyasyon ki genyen enpe patou nan peyi an, dèfwa ki konn gen difikilte pou yo rive lopital la. Donk, gen yon bòn nouvèl tou, m ap pwofite de mikwo a pou m anonse kominote an, se ke jodi an ofisyèlman nou kòmanse fè radyografi lopital la. Te gen yon pwoblèm avèk aparèy radyografi an, men nou te fè demach gon lòt aparèy ke nou gen la, donk jodi an nou kòmanse ofisyèlman fè radyografi lopital la. Donk tout moun ki bezwen sèvis radyografi yo ka vini san pwoblèm vin fè radyografi lopital la. Bon, lopital la nou genyen o nivo ijans lan, nou genyen yon sistèm enèji solè pou laboratwa lan, famasi an, medsin entèn tou, nou genyen sistèm ladan yo. Men gen yon gwo pwoblèm tou, gen anpil moun nan vil lan, lè moun yo vini, yo pwofite swa avèk moun k ap travay nan lopital lan, oubyen pandan yo vin lopital lan, yo pwofite vin chaje bakòp anndan lopital lan. Nan plizyè pwen kote ki genyen. Alò, sa ki dwòl lan, se ke lè w anlve priz yo, ou pa ka kite priz, tout moun ap plenyen, pa gen priz, menm si yo nan, yo ospitalize oubyen lopital lan, menm yon ti chaj yo pa ka pran. Lè yo mete l, moun yo vini avèk miltipriz, epi gen plizyè moun k ap chaje. Donk, ki vin fè ke plizyè fwa, menm o nivo ijans lan, ijans la genyen, nou gen 4 gwo batri ki anviwon egal a 8 batri nòmal yo, ti batri yo. Donk, gen de fwa, enèji an tonbe nan nwit. Ou ka wè gon jeneratris, yon ti jeneratris ki anlè a la, leswa, se li nou oblije itilize. Lè invètè a tonbe, nou pase li pou pèmèt ke ijans lan, li toujou alimante. E, efektivman, jodi an, nou nan yon zòn ki yon ti jan trè, trè, trè difisil. Donk, tout mouvman ki genyen nan vil lan, avèk de baz nou genyen ki tou pre lopital la, donk sa toujou gen repèkisyon sou lopital la. Men ce qui est important, c'est que moun yo toujou jwenn posiblite pou yo rantre lopital la, e m ap kontinye ankouraje moun ki ap fè mouvman yo, ki toujou, ki tou pre lopital la, pou toujou kite posiblite pou ke moun yo kapab vini pran sèvis lopital la. Bon, dènye mesaj m ap anonse yo, se ke responsab UCS lan, kòdonatris lan, doktè Valérie Chady, k ap travay darachpye pou pèmèt ke o nivo lopital lan, nou gen yon inite de trètman kolera. Donk, mwen se, li pral pèmèt ke ka de dyare ke nou jwenn lopital lan, nou pral gen yon espas pou pèmèt ke moun sa yo pran an chaj. Donk, gen de ka ki konfime sou komin nan. Donk, se si ke nan pwochen jou yo pral gen plis ka k pral vini toujou. Donk, pral genyen yon espas ki pral rezève pou moun ki prezante maladi dyareyik yo, e sa ki teste kolera yo. Donk, moun sa yo pral kapab pran swen nòmalman o nivo lopital la.